Gen de moun ki konn wè ti tonton sa, gen de moun ki pa rekonèt li, gen de moun tou ki renmen l, konsa tou gen de moun tou ki rayi l. Bonjou, bonswa tout moun. Byenveni sou chanèl paw la, paj paw la. M espere w anfòm nan non Bondye. Jodi a m fè yon ti bout videyo pou m pale w enpe de Kaby Lame, ti piti TikTok la, sipèsta TikTok la, nèg ki toujou ap fè moun ri sou TikTok la. Ebyen, m pral ban nou biyografi misye, epi tou m pral di nou konbyen kòb li fè pa mwa. Mezanmi, pran chèz nou chita pou nou tande byen, paske se dwa nou, se devwa nou pou nou enfòme w de tout atis ke w renmen e de tout moun k ap fè hit nan mond lan. Mèsi paske w prete nou atansyon. Kaby fèt nan lane 2000. Li gen 21 an, li fèt o Senegal, l ap viv nan peyi Itali. Kaby lanse l sou TikTok jou ki te 15 avril 2020 an. Li se dezyèm moun ki gen plis abòne sou TikTok. E Kaby fè pati de top 100 moun ki gen plis abòne nan mond lan. Gen yon medya an Itali ki t ap fè entèvyou avèk Kaby. Yo mande Kaby, poukisa w pa janm pale nan videyo? Li reponn, li di konsa, si nou wè m pa pale nan videyo, premyèman, paske m pa pale anglè. Epi, dezyèmman, mwen vle pote yon bagay. Mwen vle travay pou lemond. Mwen pa vle travay pou sèl Itali. Malgre se mwen ki gen plis abone an Itali, men mwen vle travay pou lemond. Li di konsa ankò, mwen pa yon komedyen, men m aplike règ komedi a pou m ka fè soti m. Paske si m pa t aplike règ sa, jounen jodi a m t ap toujou ap travay ak moun. Men pou lemoman, si w wè m ap fè 34 mil dola ameriken lemwa, se paske m travay pou sa. Se paske m use may mwen, m met tout entelijans mwen deyò pou m fè soti m. Pou l ale pi lwen, jounalis la mande Kaby, ki konsèy w ap ba yon jèn k ap vini dèyè w? Li reponn, li di konsa. Mwen pa di okenn jèn ke ou pa ka fè hit. On sèl bagay m t ap di, se met talan w deyò, bat pou pote yon pwòp orijinalite pa w jan nou wè m pote orijinalite pa m nan. Sa se mesaj Kaby Lame kite pou tout jèn ki vle devni yon tiktokè. Mèsi dèske w t ap swiv nou. Mèsi tou dèske w pataje videyo nou. Mezanmi m santi m kontan lè m wè ke nou ban m yon like, lè m wè ke nou pataje tout travay ke m fè yo. Mèsi pou yon lòt pwochèn videyo. Ciao, à la prochaine.